Zanmi enpav aryennafè toupatou sou latè beni yon gwo kokennchenn malediksyon pou nou tout, si l bon pou nou, se nou k ap wè l, se nou k te konn wè l e se nou k ap toujou wè l. Men jounal la ki antre lakay ou, JKPKK, jounal kreyòl pale, kreyòl konprann. Pou prezante w jounal sa, se zanmi w, sèvitè w, Maydo Class Haïti. Men ansanm tit nou pral devlope pou ou nan jounal la maten aswè a. Chèf leta ayisyen an, misye Jonel Maurice, inogire yon bout mi ki koute leta ayisyen anviwon 700 milyon dola ameriken. Chèf opozisyon pati sektè demagojik la, mesye André Miguel, bay avi l sou referandòm prezidan repiblik la lanse a. Pastè Nono ap eksplike rezon ki lakoz li simen poud devan legliz pastè Caden. Envite jounal la pou aswè lannuit maten an se Mesye Boule, yon bousye ayisyen ki te gen chans al etidye an Frans. N ap pran poz, n ap tounen touswit aprè. Nou tounen apre poz la. Mèsi anpil pou fidelite nou ak epavrite nou. Jan sa te anonse nan gran tit yo nan jounal la, chèf leta peyi Dayiti a, Mesye Jonel Maurice inogire yon bout mi ki koute leta ayisyen anviwon 700 milyon dola ameriken. N ap swiv yon ekstrè avèk repòtè nou. Pèp ayisyen! Mwen vin pale avè nou. M ap salye tout medya yo ki fè deplasman, tout jounalis yo. Mwen vin pale avèk nou. Humm, yo di m pa renmen pale, yo di sa vre wi. Yo di m pa renmen pale, men tout tan m pa vle pale yo, se travay m ap travay. Se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay. Ebyen jodi an, mwen vin pou la premyè fwa depi katran manda m nan mwen vin inogire Bèl bout mi sa nap gade la. Yap mande m baraj pelig tout baraj, baraj yo ap vini yo dèyè men pou le moman se bout mi sa map inogire pandan 4 an manda m nan. Jounalis, jounalis gade byen bèl bout mi sa se li nap inogire pandan 4 an manda nou an. Yo di m pap travay. E konsa nèg opozisyon yo ye, yo di m pap travay. Men mwen menm map moutre nou map travay se pou sa nou te vote m. Pèp la te pran lari an mas! Y al vote m, m ap moutre nou ke m ap travay. Jodi a m vin inogire bèl bout mi sa. Prezidan, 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 e silvouplè, kòm ou di mwen se inogirasyon bout mi sa, èske ou kapab di m inogirasyon bout mi sa, kisa bout mi sa vo, kisa l ap reprezante pèp ayisyen an? Mesye jounalis, ou wè bout mi sa w ap gade la, nan je w, ou gade l jan w gade l la, men lespri w pa gade l konsa. Bout mi sa, usa ba nou 12 milya de goud pou nou envesti pou nou fè bout mi sa. Almay ba nou 15 milya de fran pou nou envesti nan bout mi sa. Gade l byen, gade l byen, sa pa nenpòt ki, se pa nenpòt choz ki la. S on bèl bout mi, bagay serye. Wi prezidan, mwen wè bout mi an, men e poukisa bout mi an? Kisa ke l pral itil pèp la? Bout mi sa, gade. Se pou pèp la chita. Se pou pèp la chita nan kalm, nan serenite. Bout mi sa, se ladann pèp la ap chita pou nou konbat ensekirite, pou nou kontinye travay. M wè lè m pran yon desizyon, gen nan nou ki kont mwen, m ap di nou sa, mwen menm, se nèg andeyò m ye. M pa vin pran plas moun isit. Depi lè m t ap sot andeyò, m te mache ak tout chèz mwen. Okenn nèg Pòtoprens pa ka vin fè m lalwa. Se mwen k prezidan, m ap fè 5 an m e m ap kontinye travay. E prezidan ou fè m konprann e ou te mache a tout chèz ou. Se a bout mi sa w te mache pou w te chita? Non, non, n ap inogire bout mi an, donk m itilize l pou m montre nou kijan nou menm nou kapab itilize l. Men chèz mwen, m te mache ak tout chèz mwen. Men prezidan, etan done ke ou se nimewo 1 nasyon peyi Dayiti, w ap inogire yon bout mi, epi pou pil fatra sa yo fè pati inogirasyon an, kòman w konprann pèp la pral resevwa inogirasyon sa avèk tout pil fatra sa yo bò kote bout mi w ap inogire a? Ou sanble se yon jounalis italyen oubyen yon jounalis ikrenyen? Se an Ayiti n ap viv. Fatra se fyète nou. Se fyète pèp la. Pèp la ap mache sou fatra pou y al vote. Mwen menm mwen mache sou fatra pou m inogire bout mi sa ba nou. E pa sèl sa ki travay mwen. M fè travay. Dayè m di nou se nèg andeyò m ye. M fò nan agrikilti. Se pou sa nou te vote m. M gen 12 mil ekta de plant patat. ke m prepare pou nou. Lòt semèn nan, Ayiti pral kouvri avèk gwo agrikilti. Bon prezidan, olye de bout mi sa, poukisa w pa t kreye anplwa pou lavi chè ki genyen menm ann Ayiti? M kreye anplwa, kot sa w pa ka konprann nan? Bout mi sa a, e pa plante m plante l, e pa leve l nèk leve yon bon jou. Donk, se anplwa, se peye m te peye bòs mason pou yo te vin fè l. Bon, okontrè, nèg yo pran tan, nèg yo pran tan. M peye bòs mason 75 goud pa jou pou yo vin fè sa a, bèl batiman sa a, bèl bout mi sa a. Se anplwa l ye, m kreye anplwa. Chèf opozisyon pati sektè demagojik la bay avi l sou referandòm prezidan repiblik la lanse a. Li t ap eksplike ke referandòm nan se pou gason sèlman li ye, li pa pou fanm puiske prezidan rele l referandòm. Ann swiv yon ekstrè avèk kolaboratè nou. Mèt Miguel, Mèt Miguel! Men, tankou nou menm menm, nou pa gen anyen pou n fè lakay nou? Non, nou konnen ou se avoka pèp la e nou wè w ap soti dèyè a la, èske w ka di nou, kòm nou konnen se yon klèb ki gen dèyè a la, se kisa w sot regle? Nan krèy m sòti. Ou gen timoun, ou gen lespri. Nan krèy mwen sòti, m pa vle madanm mwen bare m, mwen ap kouri pou m al lakay mwen. Epi se fini. Èske w ka di nou, e nou konnen e nan moman la gon referandòm ke prezidan ap pale de li, èske w ka di nou èske w apiye avèk referandòm nan? Referandòm. Sistèm demagojik sa. Hein? Pou ti sanzave a, ti banben sa, pou l panse li ka kraze peyi sa pase nou. Mwen menm, m se Mèt Andre Miguel. M ka kraze l fay minit. Wi, m ka kraze peyi sa fay minit. Dayè, madanm mwen pa isit, m di madanm mwen, pitit mwen pa isit, wi, madan marye m pa isit. Ti fanm m gen lakay mwen an, se yon manman baz li ye. M ka kraze l. Miguel, men genlè ou chaje, se yon ekip foutbòl w ap fè? E nou te pale de Pou te wè m t ap fè ekip foutbòl, fò m te pran manman w. Nou pale de referandòm, Mèt André Miguel, ou pa bezwen eksite sou pèp la konsa. Nou konnen w Non, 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 non. Gen pafwa nou rete, nou, nou, nou. Èske w ka di nou, èske w apiye avèk sa prezidan repiblik la ap fè a, referandòm nan, nouvèl konstitisyon an? Dayè, n ap met manifestasyon deyò. N ap met manifestasyon deyò, barikad. Se poutèt sa m ap mande pou pèp la leve kanpe, kanpe goumen li ye, kanpe goumen li ye. Referandòm, referandòm, èske ou dakò avèk referandòm prezidan an mete sou pye a? Kisa w pa konprann nan sa m di w la la? N ap mete manifestasyon, n ap mete barikad nan tout 4 kwen peyi a, kanpe goumen li ye. Oke, se fini. Mèt André Miguel, èske w ka di nou an dènye mo Ki sa ou prevwa pou pèp la pou ane 2021 an? Se sa k fè nou fè bidjè manifestasyon pou ane sa, n ap boule anpil kawotchou, n ap kraze anpil biznis, n ap mete anpil anpil moun ki pou twouble, twouble, twouble sosyete a, epi pwen ba. Mèt André Miguel, men piga w preche vyolans, mwen wè se vyolans w ap preche la. Sa pa vyolans. Se peyi a n pwomèt pou n kraze, n ap kraze l. Pastè Nono eksplike rezon ki lakoz li simen poud pou pastè André Cadet. Selon eksplikasyon pastè Nono, li ta vle fè kwè se paske André Cadet bote tout fidèl li yo li soti pou l kraze biznis li ki se tanp li pou li fè lajan. Ann swiv yon ekstrè avèk kolaboratè nou, n ap tounen touswit. Monchè, mwen gen legliz mwen. Pastè sa a vini, li vin mete legliz pa l bò kote legliz mwen an. Epi, li pran tout fidèl mwen. Tout fidèl mwen al jwenn li, legliz pa m nan li menm, l ap kraze l. Non men, nou konnen se yon sèl travay la k ap fèt, se travay Granmèt la k ap fèt. E si tout fwa li fè legliz pa l, tout fidèl al jwenn, sa pa ta dwe yon pwoblèm. Non! Se maji l fè. Kijan w fè konnen se maji l fè? M fè wout gason m, mwen sòti, m jwenn pastè a se maji l fè pou l pran fidèl mwen yo. Kounye a mwen menm menm, kòman m ap fè viv? Kòman m ap fè woule yon bèl machin? M ap mouri pòv. Lè w di fè wout gason w nan, èske se nan montay w ale pou li? Èske se nan jèn w ale pou li? Men jounalis, ou enbesil twòp. Gen kesyon w pa bezwen poze. M al kay ougan. M al kay ougan. Se kay ougan l ale, l al fè maji. M al kay ougan tou. Lè w rive, ou jwenn se pastè Cadet menm. Wi, pastè Cadet menm. Pastè Cadet fè maji. Li pran tout fidèl mwen yo. Tout fidèl mwen yo al jwenn li. Mwen menm, kounye a m pa gen lòt jan pou m lite avè l. Pastè Nono, Pastè Nono. M ap mete poud. Pastè Nono, Pastè Nono, lè w di ou pa ka woule bèl machin nan, sa vle di se yon biznis ou gen oubyen? E biznis li ye menm. Se kounye a lè w konnen legliz se biznis jounalis. Se biznis, biznis n ap fè. N ap fè biznis pou n rantre kòb pou pitit nou, madanm nou, nou menm tou, pou n pa mouri pòv demen. M ap fout nou yon gwo pye. Jan sa te anonse nan gran tit yo, envite nou pou aswè lannwit maten an, se mesye Boulé, yon sitwayen ayisyen, yon bousye ayisyen ki te jwenn posiblite pou l t al etidye an Frans. Mesye Boulé, kòman nèg ye? Bonswa Madouklas Ayiti e bonswa JKPKK. E nou konnen non pa m se Mesye Boulé. E mwen te gen chans e jwenn yon bous depi sou Elelesco e kote ke mwen t al etidye e ki se yon bous miks, mwen t al etidye ke tout sa ke ki te anndan dan le mond kòmsi pa gen anyen ou konnen nan mond lan ki egziste ke moun travay ke m pa aprann. Ok, selon sa w ap eseye eksplike nou la, Mesye Boulé, ou t al etidye an Frans e ou jwenn yon bous miks. Bous miks sa te fasilite w etidye kisa? E bon, e si m ta pran tan pou m ta eksplike tout sa m etidye, men mwen ka bay 2 ladan yo, men e pou nou fè sa k rele yon ti tan, nou pa bezwen vrèman oblije kòmsi pale de sa. E mwen se youn premye moun dan lemonn ki etidye avoka. Ok. Ou etidye avoka, kidonk ou gen kapasite pou defann, pou m defann yon kliyan. Yon kliyan, bon jan sa te fèt tou dènyèman la, nou wè kijan m t ap defann yon sitwayen ki trè anpil moun konnen e nan Echenn la ki se D-Perfect. E apre sa ke mwen s on nèg ki aprann medsin. Ou etidye medsin tou? Wi, of course. Of course, yes, yeah. Sa vle di kidonk, se gras a bous la ki pèmèt kòmsi mwen etidye miks. Lè yo di w miks lan pa gen anyen dans le monde. Pa gen anyen sou latè w pa etidye. Pa gen anyen. Ou se yon moun ki trè espesyal. Trè espesyal. Dayè, gen de bagay ki ap rive, gen de pwofesè pa egzanp, ki konn gen de bagay, ki konn gen de pwoblèm. Se mwen yo oblije rele pou m fè rezoud la pou yo. Paske se kòmsi m ta di w, mwen se yon sentespri. Ok. Etid ou a, se yon sentespri tèlman w etidye bagay. Ekstraterès, nòmalman. Ou di nou al etidye depi sou Elie Lescot e nou an 2021 la, se sa fè konbyen tan w gen depi w t ap etidye? E pou byen di w, nou te jwenn bous sa depi sou Elie Lescot. E men gras a Dye, se ane 2021 la nou tèmine. Ane 2021 an nou tèmine. Kidonk nou fè anpil, anpil etid. E jiska mentnan m pa ka di li anpil non, m ka fè kalkil, Elie Lescot, bon, petèt li ka 8 an. 8 an, depi sou Elie Lescot, nou an 2021, sa fè 8 an depi w ap etidye. Wi. Mesye Boulé, èske w ka eksplike nou kòman eksperyans lan te ye dèyè a, piske n konnen e an Frans avèk Ayiti se pa menm bagay, lè w rive nan yon peyi ki devlope konsa, ou wè e fon ti pale fanatik JKPKK yo. E nou konnen an Frans se yon kote ki trè difisil. E malerezman nan epòk lè m t al an Frans lan e pa t gen sa ki rele avyon vwa ayeryèn. E a pye w t ale? Men non e pa a pye, m p ap fòseman di a pye men kanmenm nou te gen yon ti bekàn. Sou bekàn ou t ale an Frans, soti Ayiti a, konbyen jou anviwon te fè konsa? E nou pa t fè anpil tan non, m kwè l te petèt anviwon yon mwa edmi. Yon mwa edmi ap kouri bekàn. Ap kouri bekàn, nou fè nou rive an Frans. E Mesye Boulé, si ou ta gen yon mesaj w ap voye bay tout etidyan Ayiti, tout moun ki ta renmen jwenn yon bous, tout moun ki pral etidye, e se kisa mesaj la t ap ye? E non sèlman sa m ap toujou di nou, e anpil Ayisyen kontinye. E nan etid nou, menm lè ke nou konnen jan peyi a ye, e etid la li enpòtan anpil. E sèlman ti bagay m on ti jan kòmsi krent nan etid yo kounye a malerezman, m wè moun ki fè se mwayèn 4 ki pi enpòtan nan moman an. La m ap di nou, kontinye fè ti mwayèn 4 nou, paske lè nou fè mwayèn 4, nou gen yon gran opòtinite kote nou kapab. Ou menm se yon mwayèn 4 ki te, se yon mwayèn 4 ki te voye w ale? Wi, gras a Dye, lè sa se mwen ki te loreya lekòl la. Men ou konnen kounye a, e n ap pran yon egzanp de, e m pa sonje non, Aya, Aya, ti bada Aya, ki te nan chanm sena a, misye, nou te fè menm pakou lekòl. Ok, nou te fè menm pakou lekòl. E mèsi anpil wi Mesye Boulé pou lefèt ke ou te aksepte envitasyon nou, ou te dakò vin fè yon ti pale avè nou de etid, de eksperyans ou te fè an Frans lè w t al etidye. E m ap sèlman di JKPKK mèsi tou e osi. E pa bliye m ap di timoun yo kontinye fè ti mwayèn 3 nou, ti mwayèn 4 nou paske demen si Dye ve e n ap gen yon gran privilèj nan peyi a ki se senatè, depite e tou sa m ap tou di nou kontinye e menm lè ke Nou wè lekòl la ap poulòp kounye a, men n ap ka fè ti mwayèn 3 nou e n ap ka vann ti chache dlo nou. Ou konprann? Moun ki fè mwayèn 10, mwayèn konbyen, mwayèn 9 yo, moun sa yo kounye a se ti chache dlo yo vann. Bagay, men kounye a se ti moun ti mwayèn 4 yo kounye a k ap mennen. M ap di yo kontinye. Moun mwayèn 4 yo, kontinye fè ti mwayèn 4, ti mwayèn 2 nou, ti mwayèn bagay nou pou nou nouri a lekòl yo. Dakò. Mèsi anpil mesye Boule, jan sa te anonse a, nou te gen avèk nou mesye Boule, yon bousye, yon ayisyen ki t al etidye depi sou peryòd Elie Lescot. Se la jounal la bout pou aswè lannwit maten an, mèsi anpil pou enfidelite w ak epavrite w. N ap raple w ke jounal sa se JK PKK, jounal kreyòl pale, kreyòl konprann. Gade l, tande l, konprann li epi aksepte l.